mesye. M kapab ede w silvouplè? Wi, se pou yon enfòmasyon m te vin mande la. Ey, fè yon ti chita. Men se ki jan de enfòmasyon? Se pase m ap pase deyò a, mwen wè yo ekri gon vag ki lib la, mwen menm mwen p ap travay, m vini la pou m ka jwenn plas travay sa a. Ou wè deyò a se afich pou moun ki pale 4 lang. Si ou pale 4 lang, ou kapab jwenn travay la. Èske ou pale 4 lang? Madam, pou m byen di ou, se direktè a ki ka ban m travay lan e li m bezwen. Men ant mwen avè w m ka ba w verite an, se lang ou wè ou pale avè m nan e sèl li m pale. Bon, m panse ke li vrèman enposib. Sèlman, m bezwen wè direktè a pou li se ban m djòb lan e dèyè djòb lan m vin la mwen menm. E m pa ta swete ke pou sa ki konn pase m a lòt sekretè yo, pou sa ta rive m ansanm avè w. Kisa w pral fè k rive m? Kisa k pral pase m ansanm avèk lòt sekretè yo? Kisa w pral fè? Esplike m. Kòman sa? Bon, ebyen oke, pa gen pwoblèm, mwen pral rele direktè lan pou ou, dakò? Fon ti tann. Mèsi madanm. Rekòmanse. Non, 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 w ap, w ap, w ap.